nou devan laprès, nou pwofite pou nou salye tout pèp ayisyen an, dyaspora, tout moun ki t ap sipòte nou. Tout moun konnen pati politik Eskwad Demokratik t ap sipòte PM Ariel Henry. Men jounen jodi a nou gade nou wè pa gen PM Ariel Henry ankò. Yo retire l, pa vre? Men fòk mwen di se pa pèp ayisyen an ki retire li. Non. Mèt kabrit mande kabrit, plenn ou pa plenn se bay li. Ebyen se blan ki te mete PM Ariel Henry, ebyen blan oblije pran PM Ariel Henry se fini. Se sak fè m pa rele anmwe, m tap rele anmwe, men lè m gade m wè se menm moun ki te mete l la mezanmi se li k retire afè l. Eske PM nan se te nan eleksyon l te ale l te gen manda? Non. Kiyès ki te mete l? Se te blan yo. Ebyen blan retire l mezanmi m pa gen anyen pou m di. Men lè n ap gade sa ki rezon ki fè PM Ariel Henry pèdi pouvwa? Nou pa ta renmen konn pou ki rezon sa? Trè byen. Tout moun konnen gen yon dèt ki rele Petro Caribe. Ebyen, dèt Petro Caribe sa ou tande di konsa se pitit an pitit ki pral peye l. Ebyen PM lan leve sa l fè, li peye 500 milyon dola, li peye tout dèt Petro Caribe a nèt. Ebyen blan yo fache. Blan yo fache e ou konnen Venezyela yo pat swete Venezyela jwenn lajan ameriken ebyen bagay sa fè yo oblije yo retire PM Ariel Henry. Banm di w byen ou panse se bandi ki retire PM Ariel Henry se moun non monchè bon bagay malgre Sendomeng Sendomeng gentan di konsa non pa gen avyon koupe tout relasyon diplomatik li avèk Ayiti se yon fason pou PM lan pa pase pa Sendomeng pou l rantre se pa kesyon sa se bagay blan. Sa m pè di la, nou pa bezwen pè di l, tout sa k ap fèt yo la se bagay blan. Blan te mete PM lan, li retire l. Fòk nou di byen nou menm, PM lan pèdi pouvwa, si PM lan te tande pati politik Eskwad Demokratik li pa t ap pèdi pouvwa. Paske nan rankont nou te gen avèk caricom, 8 desanm 2023, nou te mande avèk PM Ariel Henry pou l kite gen yon konsèy prezidansyèl. Men l ap toujou rete kòm premye minis. Nou menm e pa pale n ap pale met la. Sa se pwopozisyon sòti de kriz ke pati politik Eskwad Demokratik te bay caricom. Ladan w ap wè nan katriyèm pwen an nou dakò pou gen yon konsèy de 5 ou 7 manm. Yon konsèy prezidansyèl. Ebyen men moun ki t ap mennen deba pou PM nan, yo pa t dakò sa. Ebyen si w kwè m manti, prezidan Edgar Leblanc. Li genyen pwopozisyon sòti de kriz sa m te ba li lè m te rankontre caricom lan. M te mande pou gen konsèy prezidansyèl la men pou PM lan te toujou rete. Alix Richard ki se konseye bwa dwat PM nan, nou pati politik Eskwad Demokratik nou te ba li sa. Ebyen si jounen jodi a la PM nan pèdi pouvwa, se moun ki te bò kote l yo, li te oblije kòmsi li t ap, li te, kòman m te kapab di sa, tèlman l te renmen moun sa yo k t ap mennen dyalòg la, li pa t vle retire yo, se sa k fè sa. Men nou menm nou te mande PM nan, si l pa oblije kòmsi asepte pou gen konsèy prezidansyèl la, l ka pèdi tout, ebyen se sa k vin rive la. Se sa k fè nou menm onivo pati politik Eskwad Demokratik, nou pa gen anyen nou kapab di, se pa fòt nou, paske tout sa pou nou te fè, nou te fè l. Men kòm mèt kabrit, jan nou te di a, mèt kabrit mande kabrit plenn ou pa plenn nou bay li, se fini. Blan pran, blan mete, blan retire, blan mete. Bon sa w k ap fèt la, ou pa wè se blan k ap oblije di l ap mete, li mete, etsetera. Men fò m di byen, gen yon lòt bagay ki enpòtan pou nou. Nou gade nou wè gen yon zafè premye minis, wè goumen ki genyen la nan konsèy la. Sa vle di chire pit. Nan moman m ap pale avèk ou la, gen nèg ki pa pran lamen nan men lòt nan konsèy la. Sa vle di se poutèt sa k fè m oblije, malgre yo pale ansanm avèk mwen, yo pale avèk mwen, men an atandan, mwen ba yo dizon nou o nivo pati politik Eskwad Demokratik, sa k pou fèt pou pati politik Eskwad Demokratik kapab mache nan sans konsèy la. Pou nouvo premye minis lan, nou ta mande pou premye minis la soti nan sektè prive a, pou gon patenarya politik prive. Si Edgar Leblanc kapab prezidan, enben, an nou pran, an nou pran swa premye minis lan nan sektè prive a, kote nou kapab pran sektè prive pwogresis la. E pa ti gwoup mafya non, paske kòm nou te tande moun sa yo, yo gen yon gwoup mafya nan sektè prive a, enben, e pa moun sa yo, se pa ti oligak yo, men kòm gen yon gwoup nan sektè prive a, gen yon sektè prive pwogresis, kote moun sa yo te di yo pa nan zafè chire pit ankò, tout moun te konnen moun sa yo deja, ebyen nan sans sa n ap di, si yo kapab pran yon premye minis nan sektè prive a, te gen dwa bon, paske sa m ap gade la l pa bon pou ditou, kòman ou gade ou wè yon moun ki leve, yo voye timoun li tounen pou lajan lekòl, ou tande l al bay dosye pou premye minis, sa sa vle di? Yon moun yo leve, gen moun konnen, yo mete, yo pa ka peye kay, ou tande moun al bay dosye pou premye minis, se yon dezòd li ye, èske w konprann, ou pa kapab pran yon peyi pou w lage l nan men pòv. E li enpòtan pou nou pale la. Kounye a la, sa ki enpòtan la, se konsèy la, m pral esplike sa k pase. Tande byen, yo fè apèl avèk mwen pou m ta pòtpawòl konsèy la. Men, mwen di pou m ta pòtpawòl konsèy prezidansyèl sa, e gen yon ansanm de kondisyon ki dwe reyini. Si kondisyon sa yo reyini, m pa gen okenn pwoblèm, m kapab pòtpawòl konsèy la. Blanc fè apèl avè w? E m pale avèk Edgar Leblanc, m pale Louis Gérard Gilles. E pa mwen k pale avèk, se yo k rele m. Bon, fò m di w byen, jou enstalasyon an, yo te envite m nan enstalasyon an. Lè m rive Boudon, m ap mande ki moun ki la, m tande yo di m gen yon senatè Latibonit ki la. Bon, m gentan di, lè m ap mande yon seri lòt moun ankò, yon bann, m di bon, ou konn sa k pase? Konsèy sa gentan ante. Nou konn sa sa vle di lè yon kay ante? Sa vle di se yon bagay ki deja, moun, chak moun ki pase ladan l p ap ka rete. Ebyen, se sa k fè w wè tout pwoblèm sa yo ki la. Paske gen, depi nan enstalasyon konsèy la pou l enstale, ou gentan wè gen de seri moun ki ladan, moun sa yo, mezanmi, ou gentan wè se yon move siy li ye, se yon move presedan. Èske w konprann? Tande byen, tande, nou pral site, fon ti tann mwen. Men sa nou mande pou nou ta pòtpawòl konsèy la. Men sa nou mande. Enpòtan pou laprès tande. Paske mwen menm, dan le ka kontrè ke sa yo pa respekte, nou menm nou pral anfas, nou pral anfas konsèy la si konsèy la pa aksepte sa. Men kòm yo pale avèk nou, konsèy la pale avèk nou, yo pale avèk nou, enben kòm yo pale avèk nou, yo di nou konsa, sa m mande a, sa nou mande a, y ap fè l. Men mezanmi, sa enpòtan pou pèp la konnen kisa m te mande. Pati politik Eskwad Demokratik mande 5 aksyon konkrèt pou konsèy la poze. Depi l fè sa, nou deja, n ap reziyen nou, nou pòtpawòl konsèy la pou nou defann pèp la. Paske sa se enterè pèp li. Premye sa nou mande pou konsèy la fè pou nou. Fòk gaz la dwe desann. Poukisa? PM nan te monte gaz la, se pou l te ka jwenn lajan pou l peye lajan Petro Caribe a. Li fin peye l, ebyen desann gaz la. Se nan kontèks sa PM nan te monte gaz la. Ou konprann? Nou fin peye. Ebyen si nou fin peye mezanmi, poukisa fè n ap pral toupizi pèp la? Ebyen nou mande desann gaz la rapid. Se nan sans sa ki fè w wè nou mande pou gaz la desann. Sa se premye. Ou wè byen PM nan gentan peye 500 milyon dola. Sa vle di fin peye, nou pa dwe anyen ditou. Desann gaz la pou pèp la. De ki PM w ap pale konsa? PM Ariel te gentan fin peye lajan sa, PM Ariel. E pa li k zewo a. Fon ti tann, fon ti tann, fon ti tann, lè fè m ap poze kesyon an. Fon ti tann. Dezyèm bagay nou mande yo avèk konsèy la. Yo dakò avèk nou deja, m ap ba w tou le 5 wi. Fòk dyaspora kapab kandida pou prezidan. Pou yon dyaspora kapab senatè, li kapab depite, li kapab tout bagay nan peyi a. Nan referandòm ki pral fèt la, nou mande fò l pase men nan sa. Paske dyaspora, lè dyaspora fè lajan l, lajan nan lòt peyi yo, li pran lajan sa, li vin envesti l nan peyi Dayiti. Men pou ki rezon, lè kòmsi m ta di w, nèg yo pa vle pou dyaspora kapab kandida? Ebyen nan sans sa, lè politisyen yo fè lajan pa yo menm, y al envesti l nan lòt peyi. Sa vle di nou gen enterè nou nan dyaspora, depi dyaspora kapab kandida pou prezidan, pou senatè, pou depite, pou tout bagay yo, pa gen pwoblèm. Yo di, yo, konsèy la gentan di m, y a pral gade sa nan referandòm nan. Sa avè dezyèmman, twazyèm bagay nou mande, fòk PM Ariel Henry retounen vin viv nan peyi l. Misye pa alèz kote li ye a, m pa byen regrèt di nou sa. PM Ariel pa alèz kote li ye a. Enben, nou menm, nou menm o nivo pati politik Eskwad Demokratik, e nou pale avèk manm konsèy la, m pale avèk Edgar Leblanc, m pale avèk Louis Gérard Gilles, nou pale avèk moun Moïse Jean Charles yo, moun Claude Joseph yo, yo tout dakò, gen lòt tou nou pale, enben, kòm majorite a gentan di wi, enben yo di, yo pral fè yon fason pou PM nan kapab vin retounen vin viv nan peyi. Sa k anpeche l vini? Non, fon ti tann, non, pa gen sa, pa gen sa, fon ti tann, fon ti tann. Pa egzanp, se mande yo te mande m pou m pòtpawòl konsèy la. Men sa m mande, m vle di w, men sa m mande. Depi youn pa aplike, m p ap pòtpawòl konsèy la mwen menm. Se kisa l ye? Tande byen. Nou mande ankò, katriyèm bagay nou mande, nou di, fòk pwofesè yo jwenn kat debi. Sa vle di w ap wè sa yo te, PM nan te kòmanse, ebyen nou ta mande pou yo finalize sa, pou tout moun nan fonksyon piblik la gen kat debi, se sèl pwofesè ki pa genyen l, nou mande pou minis Nesmy, kòm li gen dwa prale, ebyen moun k ap vini an, fòk pwofesè gen kat debi. Senkyèm bagay nou mande, fòk gen sekirite nan tout peyi a, pou tout moun kapab oblije kòmsi pase Matisan, pase tout kote. Ebyen se sa. Pou kisa nou mande bagay sa yo? Tande, m te toujou, non, m te toujou ap mande yo, monchè. E PM nan pa janm fè l. M te toujou ap mande yo. Tande byen pou wè. Kòm nou gen yon peryòd de gras, nou gen yon peryòd de gras nou bay avèk konsèy prezidansyèl la, enpòtan wi, tande, peryòd de gras la, li alan de anviwon 90 jou. Depi nan 90 jou sa yo, nou gade nou wè gen aksyon konkrèt nan sa m di la ki kòmanse poze, pa gen pwoblèm, trè byento ou pral wè se mwen menm ki pòtpawòl konsèy la. Gen moun ki ta di ke se kòb ou gen nan men w. Kòb, bon, non men, ban m di w byen. M pa ka gen kòb nan men m, se nan pèp mwen ye. Si pèp la pa jwenn lajan, m pa ka jwenn. Kounye a w nan pèp la? Ou pa t fè pwopozisyon sa? M pa t janm pa nan pèp la. Gade nan tout sa m di la, si m pa t konn di w. Paul Giraud, ou bay moun sa yo 3 mwa, or pandan 30 mwa ou pa t janm reyaji konsa. M te janm pa t reyaji konsa. M te janm pa t ap mande sekirite. M te janm pa t ap mande se blan, se blan k ap fè tout sa k ap fèt la la. Èske w konprann? Mwen, m te di pa, efektivman, m te di pa MRD. Apa m di w byen, m te di pa MRD PM nan se kite l travay. Ebyen, apa m montre w travay PM nan fè deja. Ki travay li fè? Li peye lajan Petro Caribe ou te wè k ap fè la. Li peye, li peye lajan Petro Caribe a. Bandi pran peyi a, tout moun kite peyi a, wi, Paul Giraud. Ebyen, apa kounya la, apa kounya w gen moun kounya ki nan pouvwa pral oblije fè w, fè w, fè w. Paul Giraud. Tande byen, enpòtan. Enpòtan, enpòtan, enpòtan. M pral reponn, m pral reponn pou ou. Enpòtan. Men si se moun ki nan konsèy la, mezanmi, pa gen kesyon, pa gen afè peyi nèg ap regle vre. Tout moun ki nan konsèy la la, yo te di konsa, yo pa nan zafè pou blan, pou fòs Kenya rantre nan peyi a. Blan di, retire bagay sa nan zèl, pou prezidan la, fò asepte pou fòs Kenya antre. E fòs Kenya antre. Sa w wè k pase la? Tout nèg di pa gen pwoblèm non, fòs la mèt antre. Enben PM lan ki te pwoblèm nan. PM lan di pou l fè eleksyon, fò l gen yon fòs pou l met sekirite nan peyi a. Enben nèg sa yo la, ou pa wè menm ki valè pwoblèm konsèy prezidansyèl la? An se PM nan? Enben si se PM nan, ban m di w byen, se blan wi k ap dirije peyi a. Sa blan di se sa wi. Paske aktyèlman la, men nèg yo nan goumen nan konsèy la la, yo gen kèk ti diskisyon. Depi blan di, ou menm poze w, tande ou menm, poze w. Ou konn sa k pase ou menm, poze w rapidman la ou gade wè nèg yo. Wi, pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. Bon, m pral ba w byen, sa soti nan gouvènman PM Ariel la. Ou pa kwè pou arete a soti ki valè diskisyon t ap fèt? Se blan yo ki rele yo di konsa, yo rele gouvènman yo di, ki sa k pase la? Apa pou nou soti yon arete? Bay rapid, rapid, arete soti rapid. Malgre yo te di moun yo fò yo pote pyès. Ou pa nan mawon ankò, Paul Giraud? Ou pa nan mawon ankò? Mesye, ban m di nou byen. On nèg tankou m, m ta nan mawon. Men nou p ap tande w. Non, ban m di w byen. Gen de bagay, gen de peryòd. E pran rekil. Non, fò nou swiv sa k ap pase. Fò nou swiv sa k ap pase. Nou pa bezwen ap pale. Men ki mawon m pral ma. Atò, m te kapab ti nèg Bèlè la. Ti nèg Solino mwen ye. La nan geto a, m se pwofesè lise Daniel Fiolet, m ka redi l ankò. Pwofesè lise Petyon. Mezi se timoun yo, tout se pou yo m al fè kou. Aktyèlman, nan moman m ap pale avèk ou la, demen si Dye vle, m gen kou lan filo. M gen kou matematik mwen pral fè lan filo nan lise Daniel Fiolet. Èske w konprann sa m ap di w la? Atò, pou ta ka konprann mwen kapab nan mawon, poukisa m pral nan mawon an? M annafè avèk moun? Èske w konprann sa m ap di w la byen? Non, yo mete lise a, lise a, sal filo a, nou mete l nan Dèlma 31 pou timoun yo kapab oblije boukle ane a pou yo pa pèdi. Nan dènye konferans ou te bay Paul Giraud, ou te di pa manyen PM nan nan boule, depi manyen l, men jodi a la, yo manyen PM nan. Men ki moun ki manyen l? Se blan ki manyen PM nan, ou mèt la. Se blan ki manyen PM. Se te lòt moun ki te manyen PM nan, ou t ap wè m rele anmwe. Bon mezanmi, sa m ka fè avèk blan? M pa gen zam pran anyen. Blan, blan, blan te mete PM nan, PM Ariel, blan retire l. Sa m pral di mezanmi? M ka nan kou pa blan? Kounye a, genlè sèl ou menm ki rete avèk PM nan, wi, paske Ti Youri, Cossy David ale, wi. Sèl ou genlè ki rete avèk. Misye di yon bèl bagay la. Mezanmi gade byen pou wè. Eskwad demokratik. E nou mande avèk laprès. Aprè sa, men tout papye Eskwad Demokratik, sa vle di, wè byen sa se patant pati politik Eskwad Demokratik. Sa se premye papye ministè de la jistis ban nou. Sa ankò, se dezyèm papye ministè de la jistis ban nou. Sa vle di nou pral nan eleksyon. Nan moman m ap pale avèk ou la, mezi se ti kòb mwen gentan fini, tèlman moun ap tcheke m agoch adwat. Se sa k fè m oblije m ap mande konsèy la pou prese prese, pou oblije kòmsi òganize eleksyon, paske mwen menm, m pral nan eleksyon. W ap kandida, w ap kandida. Pou ki pòs? Pou ki pòs? Pou ki pòs pral nan eleksyon? Pandan w ap di sa la, m pa depan de tèt mwen non. Ou pa nan eleksyon pou ka jwe. Se pèp la k ap konnen ki pou ki pòs l ap voye m wi. De ki pèp w ap pale la? Pèp m ap defann nan mezanmi, ou pa wè pèp la te gen yon seri moun k ap defann. Non, pa fè sa. Pèp la pa gen pèsonn k ap defann li ankò, se mwen sèlman ki rete k ap defann pèp la. Bon, Jeo, tou dènyèman, Cossy David te nan enstalasyon an. E li fè konnen PM Ariel Henry c'est du passé. Pandansetan, li te ansanm avèk ou nan menm staff la. Mèt la, ban m di w byen, ban m di w byen. Politik se bagay ki rasanble tout kouch politik. Nan politik, ou wè tout moun reyini nan yon moman, yo gen dwa gen menm ide ideyolojik. Ou konprann? Men aprè sa, ou gen dwa wè, e kòmsi chak moun fè wout yo. Mwen pa ka wè mwen menm. Ann pran egzanp. Eskwad Demokratik se yon pati politik. Lè se yon pati politik ou genyen, ou gen yon liy. Men lè moun nan se òganizasyon l genyen, jodi a l gen dwa la, demen si Dye vle li yon lòt kote. M pa konnen, m pa konnen. Bon, ou pa ka mete m menm jan, paske lè se yon pati politik, pa egzanp, se nan eleksyon m prale, mesye, pèp la ap tann mwen. Sa vle di ou pa kab di m konsa jodi a m te la, demen si Dye vle m yon lòt kote. Ap ban m di w byen. Lè mwen di w konsa se yon pati, wè byen sa se akize de resepsyon caricom. Sa se akize de resepsyon caricom, kote nou te di konsa nou dakò pou gen konsèy prezidansyèl. Sa vle di, jounen jodi a la, aprè sa, laprès men li pran, degaje nou pran, fè foto, sa e tout papye pati politik Eskwad Demokratik, tout ladan. Sa vle di nou pral nan eleksyon. M pa menm jan avèk yon seri moun. Ay, Cossy se abolotcho? M pa gen, non, sa, m pa di èt moun abolotcho, m pa janm bay moun, ou konprann? Nan yon moman nou te gen dwa ansanm, nou ap defann yon moun, ou konprann? Ebyen, aprè sa moun nan pa la, chak moun gen dwa fè wout yo, men nou pa nan pale moun mal, etsetera. Bon, Paul Géo, ou pale de PM nan. Poze kesyon nou vle. Paul Géo, Paul Géo, ou mande. Mwen menm m pran responsablite m pou m di, PM nan, kote PM nan ye a, li pa santi l alèz. N ap mande prese prese ak konsèy prezidansyèl la pou fè PM nan rantre vin viv nan peyi l. Men kisa k fè l pa ka rantre? Kisa k fè l pa ka rantre? Bon, mèt André Michel m pa tande l. Mande m ki kote misye ye. Ok, mèsi, mèsi. M pa konnen. Mwen menm nan tout peyi a, m atè a, m atè a. Sa vle di, mwen vle fè nou konprann, e m pa konnen, laprès tande byen. Si w ta wè gen yon kesyon nou ta vle poze, poze l, paske m pa gen kesyon m pa ka reponn mwen menm. Bon, moun yo ap pale m de bagay Guy Philippe. Guy Philippe, bon, kon w ap di Guy Philippe la, bon dyab. Misye mèt repliye. Guy Philippe, ou mèt repliye. Ou gen anpil estrateji, gade byen kòm eleksyon gen pou fèt, gade kisa w kapab fè pou zafè eleksyon. Men pou le moman ou pèdi batay la. Si w wè kòmsi ou leve ou pa di zanmi w yo sa, tout moun yo pèdi batay la, ou pèdi batay la, monchè, mwen menm san ipokrizi Guy Philippe, se mwen ki te fè w antre, dabò se e nèg mwen ye, ou wè m te fè w antre, m pa t kite w leve rete, bon, wi, kote, non, lè l te fin lage, li te gon kote l rete. Pou l te rantre, l pa t kapab rantre, se mwen ki te mande PM lan ba l otorizasyon. Si w wè Guy Philippe rantre la, se gras a mwen, mwen Paul Jojo Jean Baptiste, pa enmède l. Se gras a mwen ki fè Guy Philippe rantre. Jounen jodi a Guy Philippe, sa m ta di w, monchè, repliye, batay w ap fè a, li pa bon, prepare w pou eleksyon. Toujou gen pa anmède l la? Pa lòt bagay monchè. Kiyès yo pa anmède kounya? Kiyès yo pa anmède kounya? Pa anmède pèp la! Pa anmède pèp la bon, m pa, m poko, m poko, gade, tande byen, m pa, m pako, m pako kapab di. M poko kapab pale de konsèy prezidansyèl la. Paske goumen ki gen la a, m poko, nou menm o nivo pati politik Eswa Demokratik, nou poko konprann. Nan moman, n ap mande avèk tout moun, pa enmède pèp la. Lè w ap mache kidnape pèp la, bare pèp la, fè pèp la kite lakay li, se enmède w ap enmède pèp la. Nan moman, se pa enmède pèp la li ye, paske nou poko gen.